Dayè, ki fè kwè ke tout moun ki ap tante rantre Ozetazini ilegalman aprè 11 me 2023 a ap ekspilse nan peyi kote yo sòti an, se sa ki anonse pa otorite amerikèn yo, ki presize aprè dat sa a, se y ap pral leve tit 42 an, e otorite yo ap kapab aplike atik 8 sou imigrasyon an pou moun ki ap genyen pou tante rantre sou teritwa ameriken an. Donk, y ap entèdi yo rantre Ozetazini pandan yon peryòd 5 an. Men kisa tit 42 a ye? Se sa n ap pral pale maten an avèk Mèt Serette Michel, ki li menm, antouka, nou te swete pote presizyon sou kesyon sa a. Chè mèt, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou entènòt lan, bonjou Johnny. Se yon plezi pou m sou Karayib maten an. Wi. Tit 42 an, kisa l ye egzakteman? Ok. Tit 42, se sa nou rele yon pwopozisyon lwa oubyen yon lwa ki te pase an 1944 e sou sa yo rele sante piblik. So kisa lalwa sa a di? Lalwa sa a di ke chak tan gon irjans ki kapab afekte peyi, ki kapab afekte moun ki nan peyi yo pa rapò avèk yon pwoblèm sante, gouvènman an, sa vle di prezidan oubyen moun ki nan administrasyon k ap dirije a, li kapab pran yon dekrè pou li di konsa ke akoz de pwoblèm sante ki kapab vin poze sou teritwa la, fò yo kanpe nenpòt moun k ap antre nan peyi a. Ok. Donk, 11 me, sa ka pral gen egzakteman? Ok, 11 me, e nou konnen an mas 2020, pa rapò a pandemi kovid lan, e prezidan Trump, administrasyon prezidan Trump lan te pran dekrè pou te di ke nenpòt moun ki pase nan yon peyi ki gen yon maladi ki kominikab, sa vle di yon maladi moun nan kapab pran byen rapid tankou e kovid lan, e yo te di depi moun sa yo rive sou fwontyè a, y ap oblije voye yo retounen pou yo pa vin afekte oubyen kontamine moun sou teritwa ameriken. Kidonk, mezi sa a ap leve demen, sa vle di pandemi an fini nan sans, e daprè tout sa data yo di, tout kantite de moun k ap malad, kidonk mezi ke yo te pran pou yo te pwoteje sekirite, byennèt avèk sante moun ki sou teritwa ameriken yo ap leve mezi sa a demen. E apati dat sa, kisa k pral rive? Èske sa vle di ke yon moun kapab ap travèse fwontyè a e ke san pwoblèm? Bon, wè m pran prekosyon pou m pa tèlman bay twòp detay, m ap kite se ou k poze kesyon pa rapò a sa w tande, sa w bezwen. Ok? Non, non, yon moun p ap ka ap travèse fwontyè a san pwoblèm paske lalwa te toujou egziste, lalwa te toujou di kijan pou antre nan peyi a. Ok? Nenpòt peyi ki souveren, tankou Ayiti, tankou Etazini, tankou nenpòt peyi ki gen fwontyè, ok, se tankou lakay ou. Depi w gen yon baryè, nenpòt moun pa ka rantre jan yo vle. Gen de lè se sonnen pou yo sonnen, gen de lè se frape pou yo frape, gen de lè se ou pou rele yo nan telefòn pou di yo vini. Se la menm choz pou le peyi. Peyi a gen de dwa, li gen kòm yon peyi souveren pou l di kijan pou yon moun vin nan peyi l, kijan, nan ki kondisyon, avèk sou ki kritè, ok. Kidonk, moun ki petèt gen plan pou yo vin nan peyi Etazini de manyè ilegal, y ap toujou aplike lalwa sa yo rele tit 8 la, paske gen anpil diferans. E osi, tit 42 a te trè politize, paske l te trè politize, se sa ki fè gen anpil moun ki pa konprann ki sa l te ye an swa. Men depi w gen yon lwa ke Kongrè gentan pase deja, Kongrè di pou yo eta pou yo itilize l nan tèl, tèl, tèl sikonstans, gouvènman, nenpòt moun ki sou pouvwa l ap itilize li. M ap fè yon paralèl pou w ka konprann. Pa egzanp, pawòl imanitè. Pawòl imanitè se yon bagay ki etabli depi 1952. Ok, gon sitiyasyon ki mande pou yo rale l, pou yo itilize l pou yo kapab rezoud yon pwoblèm, yo rale l. Se la menm choz pou tit 42. Kidonk, moun k ap antre Etazini, m ap toujou di l, menm kan se pa sa moun yo vle tande, menm kan moun yo di ke yo bezwen viv, e Etazini pran lòt moun, yo pa pran Ayisyen, yo pa pran moun nwa, la loi est dure, men se la lwa. Depi w ap antre Etazini, fò w gon viza. Ou ka gon viza imigran, ki se yon viza k ba w aksè a peyi a sou yon baz pèmanan. Ou ka yon non-imigran viza, ki se yon viza ki ba w aksè a peyi a sou yon baz tanporè. Sa vle di viza touris, viza etidyan, viza konvansyon, e des choses comme ça, so se sa l ye. Alò, à partir de demain, e dizon du 12, y ap kòmanse retounen nan sa nou rele tit 8. Tit 8 lan, se li menm ki regilarize imigrasyon amerikèn. Tout moun k ap antre ki bò, ki lè, ki jan, ki jan. Kidonk, lè yon moun parèt sou fwontyè la, apati de 12, y a pral, paske osi, pandan tit 42 a te an vigè, tit 8 la te toujou la, paske tit 8 lan, sa l ye, li gen akò avèk de lwa entènasyonal pou pwoteje refijye, ok? Pa tèlman migran tèlman, men refijye, moun k ap kouri kite peyi yo pou yon rezon X, lè w rive sou fwontyè la, yo te toujou aplike tit 8 sou moun nan. Egzanp, si yon moun kite Ayiti la yè, li di yo manke touye l, yo kidnape manman l, papa l, mande Bondye padon, li parèt sou fwontyè la, li di se yon refijye l ye, li ranpli kritè yo, y ap kite l antre. Men si pa egzanp moun nan parèt epi l di, o, m te abite Chili pandan 10 an, men m pa renmen Chili ankò, se la m vle vini, se toujou la menm choz, y ap toujou gen yon pwoblèm pou yo admèt moun nan, pou yo kite l antre sou teritwa. So, pou reponn kesyon an an gwo, moun ap ka rantre wi, depi w ranpli kritè ke lalwa etabli pou rantre yo. Donk fòk rantre legal, men depi w rantre ilegal, y ap pral aplike atik 8 lan. E m ap gade yon atik ki pibliye ki fè kwè ke y ap pral retounen avèk aplikasyon, antouka, selon ou ki te toujou la, e atik 8 sou imigrasyon, wi, ki te toujou la, kote ke y ap pral refoule moun sa yo ki entèdi rantre Ozetazini, e pandan yon peryòd, y ap pral entèdi yo rantre Ozetazini pandan yon peryòd 5 an. Bon, yo ka ban moun nan pou 5 an, pou 10 an, pou 20 an oubyen a pèpetite. Ou konprann, gen diferan kritè, sa se lè yo fin kenbe moun nan nan detansyon, yo kapab, e pa egzanp, ann di ke yon moun ki te fè yon krim ki vrèman kont sa yo rele konsyans piblik, konsyans jeneral, pandan w te Chili oubyen Brezil, yo gen wè kè do pou yon rezon kèlkonk ou rive sou fwontyè a, yo p ap admèt ou. Ou konprann sa m vle di w lan? So, yo kapab refoule w pou nenpòt ki rezon. Men sa ki pi enpòtan, e Berry, ki fè ke gen anpil bagay pou moun yo konprann, e se sa k fè lè w ap pale de lalwa, ou pa ka melanje l a tout bagay, ok? Tout, gon pakèt de moun, toutotan lalwa pa gon konsekans nefas sou yo, yo pa kwè l egziste, ok? E se sa ki yon gwo, gwo, gwo pwoblèm nan kominote ayisyèn nan. Moun nan, y ap refoule l, ok? Y ap refoule l, y ap voye l tounen. Lè y ap voye l tounen, se lè sa y ap detèmine ki so y ap mete sou paspò l. Èske se depòte, èske se ekspilsyon, whatever sa l ye a, ki gen rapò avèk lwa ki an aktivite, ki aplike a moun sa. Men sa m toujou di, yon moun bezwen viv, ou bezwen vini. Si w te abite nan yon peyi, ou te rezidan nan yon peyi, ok, ou gen papye nan peyi a, lè w vin Etazini, ou ta ka renmen fè azil, gen anpil chans pou fè l pou pa jwenn li, ok? Paske pa bliye, sa nou rele trafik moun nan, se yon biznis ki trè òganize l ye. So, moun yo pou yo travèse vini Etazini, pase nan tout peyi yo, se yon bagay ki byen wile, li se yon sistèm ki byen etabli. Se di moun sa yo se lajan y ap fè, yo pa tèlman nan enterè moun k ap pase a. Moun k ap pase a, l bezwen vini, l bezwen rive, men se lè w rive sou fwontyè Meksik la oubyen w rive Meksik, ou pral konprann ki sa reyalite a ye. Alò, m ta konseye moun ki gen rezidans Brezil oubyen Chili, m pa di w pa deplase si w pa vle deplase, paske Konvansyon entènasyonal sou dwa moun nan, atik 13 la, di ke w kapab deplase al nenpòt ki kote. Men al nenpòt ki kote a, fò w ranpli devwa legal kote w prale a mande, sa vle di pou w gen yon viza, yon papye legal. Si w pa gen yon papye legal, ou rive, yo kapab kanpe w nenpòt ki lè. Ou konprann? Donk, maten an, se plis yon mizangad ke w te swete bay a sitwayen ki yo menm gen entansyon travèse fwontyè la. Pou di yo ke si yo rantre, y ap ekspilse yo. Donk, kesyon moun yo kwè ke yo kapab travèse kounye a la, aprè desizyon sa, se fo, se pa sa l ye. Non, se pa sa l ye. Men pa bliye sa m di w, lè travèse a, se si w ranpli kritè pou fè w travèse a. E kritè la, ki sa l ye? Fò w se yon refijye. Jeneralman. Si gen eksepsyon, eksepsyon an se de ka trè trè patikilye ki pral reponn a de kritè byen strik pa rapò a ka espesifik moun nan lè moun nan rive. Eksepsyon an, eksepsyon an, sa pral depann de dosye moun nan. Ann di ke yon moun rive sou fwontyè la, paske gen anpil ka konsa ke nou jwenn, gen de moun ki rive sou fwontyè la, yo parèt avèk yon timoun, swa timoun nan gen yon pwoblèm kadyak, li gen yon pwoblèm dyabetik, li gen yon lòt pwoblèm ki grav, li gen yon kansè, yon bagay konsa, li se yon inite familyal, manman, papa, pitit, menm lè w pa gen papye, pa rapò a tout konvansyon ke Etazini pou pwoteje moun, y ap kite moun nan vini. Men menm lè yo kite w vini, yo p ap kite w vini kòmsi m ta ka di w pou w just vini w tou legal, non. Yo pral mete w nan pwosedi depòtasyon, epi yo kapab ba w sa yo rele due process, ki se tout pwosedi legal yo, lè sa w ap gen opòtinite pou defann tèt ou, lè sa w ap gen opòtinite pou mande pou rete sou yon baz X. Ou konprann sa m vle di w lan? Men de manyè jeneral, otomatikman yon moun pa respekte sa prensip la ye, ou kapab peye konsekans lan depi w pa ranpli kritè yo lè w rive sou fwontyè la. Osi, se la menm choz pou pawòl imanitè lan. Pawòl imanitè la gen de kritè ki trè espesifik pa rapò a li menm, ki di konsa ke moun nan ka vini pou yon tan detèmine pa rapò a tèl, tèl, tèl sitiyasyon. Kidonk, prensip yo etabli deja yo klè, e anpil de fwa toutotan moun nan pa tonbe anba pwoblèm nan, l panse ke sa pa egziste paske l di w lòt moun fè l. Men sa pou w konnen, chak moun se yon moun. Lè moun nan rive nan imigrasyon, ou pa konn sa l di, ou pa konn kisa k nan dosye, ou pa konn ki bagay pèsonèl li. So, chak moun ap gen chans pa yo daprè sa ki nan dosye yo, daprè sa ki gen rapò avèk ka pèsonèl pa yo. Konprann sa m vle di w lan? Dakò. Ebyen, mèsi anpil, Mèt Surette Michel. Mè wi, antandi. Mèsi, Guerrier. Bòn jounen. Vwala. Mèt Surette Michel ki te an dirèk ak nou.